ou demanti yo. Chak manti k fèt, ou ekspoze yo. Drama Girls, mwen bezwen w, mwen renmen w. E tout bon m renmen w nan. Men yo pa vle w konn ki moun yo ye. Sa pa gade manman. Lè yo lè pou m konnen yo a, yo ka nan senkantèn, swasantèn, youn ap mache sou mwen ap di m Blondie mwen Ben paj drama m wè drama lage sou paj li yo gen nenpòt 60 moun dèyè l. So but son moun ki kreye paj la. Moun sa moun sa m ka konnen lè m nan swasantèn m gentan bay bagay sa yo vag, on jou lap mache sou mwen konsa. Non, depi w gentan bay bagay sa yo vag lap vini. On jou drama pap bezwen pou l nan di betiz ankò lap mache sou mwen konsa lap di, Hi Blondie se drama. Wouyy Jezi map pase Gade tout kò m fè chè de poul. Wi me too, I'm gonna pass out. Lap di m se drama map bo l epi nap zanmi, nap best friend. Ou pa ka pa zanmi yon moun konsa. Wi, nap best friend. But map konn ki moun ki drama. Men yo gen grenn, yo gen kran manman. But on sèl bagay m konnen moun ki drama son moun ki gen kòb. Oh, yo di moun nan gen kòb. E pa moun ki di. Mwen menm ki di sa paske drama son moun ki ba moun kòb anpil. Epi kote on bagay ye, moun ki an tèt la. Kote on bagay ye lap peye 2 3 mil dola pou l jwenn sous bagay la. Yeah, m konnen moun ki dèyè, moun ki mèt paj sa gen kòb. Moun sa yo entèlektyèl wi. Oh bon m di w moun nan gen kòb ou di m Yo pa sòt non medam. Men moun ki dèyè drama gèlè se kèk doktè oubyen yon nurse m pa konnen. Paske yo gen kòb. Mezanmi afè drama sa son Yo gen kòb. Paske tout haters ki rele m depi yo gen pwoblèm drama te gentan ede m, drama te voye yon 200 dola pou mwen, drama te voye yon 500 pou mwen. Bon menm ti nèg la k rele m jodi a m di drama te voye 200 konbyen dola ba li. Drama toujou ap voye kòb. So m konnen moun nan son moun ki gen kòb. Yes. But m pa konn kiyès se sa pa gade m tou. Non. M konnen lè m nan swasantèn mwen, senkantèn mwen, m ap gentan kite vi sa. Non m pa vle mouri pou m pa konn drama is yo me. Drama ap mache sou mwen l ap di m Blondie se drama epi mwen a drama n ap fè rès vi nou n ap zanmi n ap mouri, n ap mouri zanmi. That's it. Paske m ap byen ak drama. Drama bon zanmi. Ou pa ta ka pa bon zanmi moun. So drama chérie, mèsi mon amour. Sè ko drama. Mèsi chérie. Mèsi. M ka pèdi Blondy, m pa ka pèdi w. Ok? M ka pèdi Blondy, m pa ka pèdi w. Apre Bondye nan syèl la, m pa ka pèdi w. Ralph. Ann vin sou koze Ralph la. Tann mwen ti moman, ban m wè si m jwenn frè m. Ban m wè si m jwenn frè m. Ralph dous, Ralph dous. Kot frè m? Ou kwè frè m pa la? Ban m rele frè m nan live la. Frè m w ap gade live la? Li ka ap dòmi. Li ka a madanm ni la wi, 14 fevriye. Li ka a madanm ni. Yon nèg ki ba madanm ni an. Oh. Oh, kot la madam? Sa vle di ou pa sòti a la madam Ralph? Ou gentan fin, ou gentan fin jere tout bagay. Ou kouche, oh, ou kouche, la madam anba vant ou. Salye l pou mwen. M rele w nan live la frè m cheri mon amour. Ou live wi. Live ou a sanble, live ou a sanble an reta wi paske mwen tap, m nan pati kote wap pale de krèm e dechoukay la. Oh ou gèlè vin an reta. Ou vin an reta. Yeah. Anben m tap, m tap, yeah m gentan lwen la, m gentan pa, m gentan pase dechoukay la lontan frè m ou vin an reta. So wap pral gade rès la aprè. M te jis rele w nan live lan cheri. Pou m te di w mèsi. Mèsi paske pandan 6 an, m sonje 6 an de sla, m pa janm sonje sa, m te nan yon ti apatman nan New York, nan yon ti kounouk, epi telefòn mwen te sone, ou te di m se Ralph Douce. Met granmoun sou ou, se Ralph Douce. Met granmoun sou ou. Enhen. Epi m te tou pè, m te tou pè pale avè w. Kay ou te rete a pa ti kounouk li te ye Blondedy? Ah kay sa pa t kanpe sou anyen. Men cheri se yon kay 3 etaj li ye kòman ou fè? Non, New York wi manman. E pa kote m t ale New York la? Non, nan ti kay ki te apatman ki te tankou se t yon apatman l te ye but li te tankou se yon basement lan. Ti kay sa. E pa kote m te voye kòb ba w m di w pou soti an? Yes. Oh, men se yon bèl, yon bèl. Ah kay la pa t bèl manman, ban m tèt mwen. Ou pa t renmen l So, frè m cheri, ou te rele m, ou te, nou menm avè w nou te pale. Ou te eksplike m yon seri de bagay, mwen te eksplike w yon seri de bagay, epi mwen avè w nou te vin rann, ou te, e pa mwen avè w non, ou te vin rann kont ou 99 pousan bagay ke yo t ap di w se te manti yo te ye, e depi lò, 6 an sa a, nou byen, jiskaprezan nou byen. Pa yon jou w derespekte m, pa yon jou m derespekte w. Ban m rele w dirèk frè m paske siyal la pede koupe. Tann m on ti moman guys, m ap rele Ralph dirèk. Paske m ap pede dekonekte. Wi, te gen pwoblèm kominikasyon la, Yeah, mwen entènèt ou ap bay ti pwoblèm, wi. Wi. So, pa yon jou ke w derespekte m, pa yon jou ke m derespekte w. Mwen avè w nou pase anpil peripesi ansanm. Mwen avè w nou fè anpil eksperyans an ki an se ki a rapò sou Facebook lan. Nou fè eksperyans mistik, nou fè eksperyans atak fizik, nou fè eksperyans, nou fè tout sòt deksperyans. Tout sòt de bagay ki te kapab egziste. M panse ke an prive, m toujou di w mèsi e lè m live mwen toujou salye w frè m cheri, men m pa janm pran tan m vrèman pou m di w mèsi pou 6 ans d'amitye sa ke ou ban mwen an. M konn defo w deja, yo toujou di lè w nan relasyon avèk on moun, li fasil pou moun padone on moun, pou yo padone fanm yo, pou yo padone nèg yo, men li toujou difisil pou padone on zanmi. Mwen m toujou, kòman m fè m padone zanmi m, m toujou met zanmi m nan plas kòmsi se te on mari m, oubyen se te manman m, oubyen se te papa m. Paske si w ka jwenn nan kouraj ou, l'erreur est, comme on dit souvent, erreur c'est l'abdomen de l'homme, on bagay konsa. So, fanm fè, lòm fè erè toutan. Nou tout fè erè. Nou tout, mwen menm m fè anpil erè nan, erè nan lavi m, se yo k fè m grandi, se yo k fè m moun ke mwen ye jodi a. So, menm lè ke gen de ti bagay ou gen dwa fè ke mwen pa renmen, aske apa w se yon buzz maker, ou toujou ap fè buzz ou. Gen bagay m gen dwa pa menm konprann yo menm pandan se tan lè m pale avè w e ri w ap ri, ah Blonde, ou sa pran bagay la serye a sè m. Ah bagay la pa serye, bagay la pa sesi pa sela. Mwen menm mwen toujou pran yo serye paske menm jan ou toujou bezwen pwoteje imaj ou, ou toujou ap ban m konsèy, pa fè tèl bagay, pa fè tèl bagay la, m toujou wè l menm jan pou ou tou. M toujou wè l pou m pou gon respè. M toujou wè l pou tout moun renmen w. M toujou wè l pou tout moun respekte w, pou tout moun anvi tande w, pou tout moun konble anba live ou, pou pa gon seri de moun ki santi ke oh m p ap pataje afè l, m pa nan Ralph, m pa sesi. Menm jan w wè ou pwoteje m nan se konsa tou mwen menm, m wè se djòb mwen li ye tou pou m pwoteje w tou. Pou m wè tout moun ankadre w, tout moun ba w love, menm jan ke ou goumen pou tout moun ban m love, pou tout moun ankadre m nan. Se yon travay frè a sè ke li ye. Pa panse ke sa w vle pou mwen an se pa li ke mwen vle pou ou tou. Sa w vle pou mwen an se li menm ke mwen vle pou ou. So lè m pale avèk ou, ou toujou di m Blonde, pa fè tèl bagay, pa okipe tèl bagay, pa reponn, pa bagay, kite sa m ap jere sa, m ap monte live, I got this, I got that. Konsa tou mwen menm m gen dwa pran telefòn, m di Ralph pa joure, Ralph wè tèl bagay k ap fèt pa pale non, pa ouvè bouch ou, Ralph pa di yon mo, Ralph pa sesi, Ralph pa joure moun yo, ou bezwen moun yo, ou bezwen sesi, ou bezwen sela. Nou youn pwoteje lòt. So frè m mwen di w mèsi. Mèsi pou 6 ans d'amitié sa. Mèsi pou sakrifis ou fè nan 6 ans d'amitié sa. Mèsi pou tout mwen di w mèsi pou tout peripesi ou pase nan batay pandan 6 ans sa. Mwen respekte w, mwen renmen w e m pwomèt ou m ap toujou la pou ou. M ap toujou la pou ou kòm mwen toujou la pou ou e m toujou di w sa Ralph, se telefòn nan pou jis leve pou rele m pou m pa la pou ou. Si w chwazi pa rele m pou yon bagay, m p ap konnen paske m p ap viv lakay ou, m p ap konnen. Men depi w pran telefòn nan w rele w di Blonde, tèl bagay, tèl bagay, m toujou di w sa. Si m pa genyen l sou mwen la, m ap defèt yon bagay, m ap fè l. Paske lè m te gen emergency, ou te kite pitit ou, kite madanm ou, kite tout afè w, ou pran machin ou kondwi prèske 12 èdtan avè m, mennen m Kanada.